Madeleine Sylvain Bouchereau te fèt 5 jiyè 1905 nan Pòtoprens. Li ta pral mouri an 1970 nan vil Nouyòk. Se te yon sosyològ, yon edikatris ayisyèn. Li te premyè fondatris Lig Aksyon Sosyal Fanm yo oubyen Asosyasyon Aksyon Sosyal Fanm yo, se te premye òganizasyon feminis ann Ayiti. Madeleine Sylvain se te pitit powèt diplomat ayisyen an Georges Sylvain avèk madanm ni Eugénie Malebranche. Li te gen 7 frè ak sè, pami yo te gen yon sè l ki te rele Suzanne Comè Sylvain, ki te premyè fanm antwopològ ayisyèn. Li te gen lòt ti sè l la ki se te Yvonne Sylvain, se te premyè fanm ki ta pral medsen ann Ayiti. Li te gen yon frè l ki te rele Normil Sylvain, ki te fonde revi Endijèn, kote yo te konn pibliye pwezi ak literati ayisyèn. Te gen yon lòt frè l tou ki te rele Pierre Sylvain, se te yon botanis ki t al bay kout men jis nan peyi Etyopi nan plantasyon kafe. Dam sa se te yon briyan etidyan, li te fè etid li yo ann Ayiti, Pòtoriko ak nan peyi Etazini. Li te jwenn diplòm li nan dwa nan Inivèsite Eta Dayiti an 1933. Li ta pral dekwoche yon diplòm nan edikasyon ak sosyoloji nan Inivèsite Pòtoriko, 1936-1938, ak nan Bryn Mawr College. Madeleine ta pral fè doktora li nan sosyoloji nan Inivèsite Pennsylvania an 1941, tèz li a ta pral rele Ayiti ak fanm li yo. Yon etid sou evolisyon kiltirèl ki pibliye an 1957. Epi se ta pral premye tèz tou an sosyoloji ki ta pral fèt pa yon fanm ayisyèn. Se yon gwo bravo! Karyè akademik li te pral kòmanse an 1941, kote l t al anseye nan Enstiti Etnoloji Dayiti, an 1945 kote l te anseye nan lekòl agrikilti nan Inivèsite Fisk. Li te yon manm onorè nan Sororite Delta Sigma Theta, yon òganizasyon ki t ap milite pou dwa fanm. Nan lide pou te amelyore kondisyon sosyal ekonomik fanm yo, li menm ansanm avèk fanm ki te soti nan elit avèk klas mwayèn nan, yo te fonde yon asosyasyon yo te rele l Asosyasyon pou Aksyon Sosyal Fanm yo, sitou avèk Alice Gaud. Sa n ka kritike, li pa te gen fanm nan klas pov la ladan l. Li te jwe yon wòl enpòtan nan kontribisyon li nan Vwa Fanm yo, yon jounal ki te anndan òganizasyon an menm. Karyè Madeleine Sylvain, karyè entènasyonal li ta pral koumanse an 1937 kote ke l te reprezantan Dayiti nan twazyèm konferans entè-amerikèn sou edikasyon. Madeleine te patisipe byen bonè nan travay Nasyonzini yo, òganize sèvis sosyal pou prizone polonè yo an 1944. Madeleine te fè pati premye manm nan Komite pou Dwa Fanm yo. Li te ede nan Asosyasyon Entènasyonal Fanm pou Lapè ak Libète. Li te konn fè fòmasyon e patisipe nan kou nan Kopenag ak Hamburg. Soti an 1966 a 1968, li te konsiltan nan devlòpman kominotè pou gouvènman Togo a. Nan ane 1957, li te retounen nan peyi a kote ke li ta pral poze kandida pou senatè nan depatman Lwès la. Se te menm eleksyon sa yo ki ta pral kapote gouvènman Divalye a, se te la Madeleine Sylvain Bouchereau ta pral pran egzil. Pami zèv li yo nou ka site, Edikasyon fanm ann Ayiti an 1944, Lèkti ayisyen, Lavi fanmi Reno an 1944, Dwa fanm yo ak nouvo konstitisyon an 1946, Klas mwayèn ann Ayiti an 1950, Ayiti ak fanm li yo, yon etid de revolisyon kiltirèl an 1957. Se la nou fini. Se te yon plezi pou nou te kapab ansanm avèk ou. M swete ke nou pral pataje videyo a. Nou pral abòne ak paj mwen yo ankò, Jemmy Channel, Jemmy Uli Channel sou Facebook, epi Jemmy Channel sou YouTube. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo ankò.